pral ret Ayiti. Anpil moun di m, non, ou pa prale, ou p ap sesi, ou p ap sela, e si w ale, w ap retounen. Non, m p ap retounen, m p ap retounen. M vle rete ann Ayiti paske sitiyasyon an grav. Tout moun ki gen yon bagay, tout moun ki konn li, yo panse, oh, peyi an pa vo m, Ayiti pa vo tan m, Ayiti pa vo rezidans mwen. E mwen menm m vle fè yon eprèv ke Ayiti vo prezans moun ki konn etidye, moun ki konn li, moun ki gen yon bagay nan sèvo. E m vle montre moun, si w konn li, si w sot Ozetazini, okenn moun p ap touye w. E si m al lòt bò a m jwenn lanmò, m se Ayisyen e la m te fèt, mèsi Bondye m mouri lòt bò a si m gen chans sa. Si m gen chans sa. M pa gen anyen pou m sere, m pa gen okenn, m pa gen okenn, tout moun ap mouri, tout moun ap mouri. E si m mouri pa bal, m mouri. Si m mouri natirèlman, m mouri. E m pral Ayiti, e m gen konfyans ke, e m wè ak de grenn zye pa m m te wè, ke Ayisyen pa sèlman mache touye moun ki konn li, ki konn ekri, ki gen yon bagay pou yo ofri peyi an. Se pa vre. Se pa vre. Se sa Ozetazini vle nou ta vle nou konprann. Se sa yo vle nou kenbe nan sèvo nou, men se pa vre. Moun ki mouri yo Ozetazini pou kont li touye moun sa yo. Moun ki mouri yo Kanada pou kont yo touye moun sa yo. E nou bezwen konprann sa. Li lè, li tan pou nou konprann sa. E se poutèt sa k fè m t ap fè ti mesaj sa. E sa m ta renmen wè pou Ayiti, m ta renmen yon Ayiti ki pa gen okenn etranje nan peyi an k ap kontwole, k ap mache avèk zam, prèske prè pou yo fiziye tout moun ki gade nan direksyon yo. E gen anpil peyi ki ann Ayiti, y ap vòlè. E Ecuador se youn nan peyi sa yo. Eskize m. Brezil se youn nan peyi sa yo. Ajantin se youn nan peyi sa yo. E m ta renmen al ann Ayiti pou m eksplike Ayisyen, pou m pataje sa m konnen avèk yo, pou peyi an ka mache, pou nou ka debloke peyi a.